Ekriti, avan tou, ekriti, aranje ekriti yo. Tant attendu est enfin arrivé. Lundi 26 juillet 2020, ce sera l'examen baccalauréat 2020-2021. Mwen salye chacun de vous d'une façon ou d'une autre très spéciale. Alò, ou wè vizaj la e ou konn vwa a deja, se Lorvensky Meriva. Jodi an ke mwen vin pale ansanm avèk elèv ki pral konpoze nan swa NS 4 oubyen filo tradisyonèl, mwen vin pale ansanm avèk nou jodi an konsènan legzamen. Se trè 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 enpòtan, m panse ke nou pral eseye detant nou nan kèlke minit. Egzamen leta, anpil moun toujou gen tandans pou yo di l se yon kaskèt chinwa, yo pase yo eprèv la yon fason ke pou yo kapab fè yo rete nan klas ke yo ye a. Ebyen, d'une façon ou d'une autre, se pa vre. Egzamen leta, sitou klas tèminal, se yon pasasyon yo pase w yon tès pou yo wè èske w valide, èske w an mezi pou frekante sa yo rele fakilte oubyen inivèsite an swa. Lefè ke ou menm ou te fè yon ane, ou t ap prepare, ou te gen yon mòd de preparasyon, ebyen ou sipoze kapab an mezi pou kapab konpoze. D'une façon ou d'une autre, lundi si Dye ve ou pral konpoze, malgre jan konjonkti peyi an ye, peyi a an dèy, moun ap mouri partout et ailleurs, men sa pa enpeche leta fè egzamen. Grenn bagay ou dwe a soulinye, depi ke orè gentan sòti, depi ke tout dispozisyon gentan pran, kanmenm fich gentan bay, kanmenm egzamen ap fèt. Pa gen kouri ale pasi pala. Sèlman ou menm ou gen pou devwa fè sa yo rele yon preparasyon. Preparasyon an ou te gen 9 mwa devan w. Pou w ganye reyisit ou a an swa, nòmalman fòk ou aktive konsyans ou dabò. Konnen objektif ou se pou reyisi nan egzamen an. Menm jan ke nan teknik degzamen an, nou te di konsa ke premye bagay ou gen pou fè, se aktive konsyans ou dabò, lè sa a ke w ap fè lòt bagay yo. Si tout fwa ke ou gen di mal, ou gen yon kontrent an swa ke ou gen pou devwa respire, tou sa yo ke nou te pale yo nan teknik la, m pa pral bezwen fè yon rapèl sou yo, men sèlman n ap vin di w men kisa ki enpòtan. Lendi si Dye ve ou pral konpoze. Sitou, egzamen nevyèm avèk egzamen NS 4 oubyen filo tradisyonèl se de bagay diferan. Ou pral konpoze. Ou konnen kòman sikonstans peyi w ye, gen jiskaprezan gen dout sou egzamen an, gen dout. Lè w rive nan sant degzamen an, premye bagay ou gen pou fè depi w gentan penetre espas la, depi w gentan penetre espas la, depi w gentan gen yon siveyans ki anfas ou avèk yon kat, premye bagay ou gen pou fè pou di l fè pou ou, fè apèl. Depi ke li gentan fè apèl, menm ke ta gen kouri, menm ke ta gen bri kouri, men nòmalman depi kay apèl sa li rejwenn ministè a, anfèt ou prezan pandan jou a. Ou prezan pandan jou an. Lè sa a, pwen sa a omwen, menm ke pa ta gen egzamen, ap gen yon konsiderasyon kanmenm. Itilize fich ou kòm yon sous, se kòmsi yon paspò. ou gen yon viza sou li ke ou pa dwe pèdi. Itilize fich ou konsa. Pa eseye itilize fich yo mal, pa itilize fich yo mal, pa pote neglijans. Paske yè swa, yo kòmanse fè distribisyon de fich depi vandredi. Sa se pou sa ke mwen konnen. Moute sou entènèt la, m gentan wè gen anpil, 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 anpil moun k ap bay pwoblèm pou bagay sa yo. Swa fich yo gentan pèdi, swa sesi se lòt bò. Itilize fich ou se kòmsi se paspò ou, gon paspò ki gen yon viza sou li ke ou pa dwe pèdi. Pou mesye ki genyen bous yo, si tout fwa ke pòch ou asire, w ap gen aksè pou mete l andedan yon kote ke yo asire. Asire ke lè w fin konpoze, jiska prezan n ap pale pou fich lan. Asire ke lè w fin konpoze, ou pran fich ou nan men siveyans lan. Paske depi w antre nan sal la, y ap pran l nan men w. Gen lekòl yo tou afiche, yo tou afiche nimewo dòd la sou ban, men genyen tou ki pa fè l. La a, ou menm, asire ke ou genyen fich ou nan men w davans, lè ke w ap sòti pou se pa siveyans ki pral kouri dèyè w, bagay sa yo, dèfwa tou yo konn pèdi, pèdi nan neglijans. Asire ke fich ou li an bon eta, asire ke fich ou gen so sou li pou al konpoze. Fich lan avan ke mwen fini avèk pati fich lan. Gen moun ki toujou gen tandans yo bezwen fich lan se sèlman pou egzamen. O gran jamè. Fich lan w ap bezwen li swadizan ke pou lè ke ou bezwen pran diplòm ou pou jere lòt bagay. Mwen konnen gen de mesye, jèn fi, aprè egzamen, swa yo pral nan aktivite, babay filo, jiskaprezan, jiskaprezan mwen pa kont distraksyon, mwen pa kont tradisyon sa. Men sèlman asire ke fich ou a li la. Paske pou w pran pou w pran diplòm ou, fòk fich ou nan men w pou w al fè demand li nan ministè a. Se ti konsèy sa m genyen pou m fini avèk pati fich lan. Asire ke fich ou la. Si l pèdi, ou gen yon pakèt demach pou fè. Atansyon! Egzamen an ap rive nan men w. Anvan ke yo ba w fèy lan, y ap fè w priye davans. Lè ke w fin priye, y ap ba w sa yo rele bwouyon epi y ap ba w yon fèy mizonè. Fèy mizonè sa y ap ba w la. Seksyon, eksetera, w ap mete si se nan filo tradisyonèl w ale, w ap mete si se C, si se D, si se A, w ap mete l. Si se nan seri li SMP, SVT, SES, LLA, w ap mete l. W ap ranpli tèt la byen. Men pa bliye nimewo dòd la avan tou. Nimewo dòd la avan tou. Lè ke w fini, y ap ba w egzamen an. Kisa w ap gen pou fè lè ke yo ba w fèy egzamen an? Nòmalman, kòm alakoutime, premye bagay w ap gen pou fè se li konsiy degzamen an. Konsiy degzamen an. Fèy ou fin nan men w, ou gade l, ou gade l, ou regade l, sa w gen pou devwa pou fè, ale li konsiy yo. Se konsiy nan k ap di w men kisa w dwe fè nan egzamen an, men kisa w pa dwe fè. Paske Leta li menm, li pa janm souri pou fè moun kado vre. Leta pa fè sa yo rele kado a. Leta fonksyone ak moun ki gen bon sans. Depi w pa gen bon sans, Leta ou p ap ka fonksyone a Leta. Nan konsiy nan yo ka ba w yon egzèsis, yo plis souvan fè sa nan matematik, nan chimi, nan fizik, yo ka ba w 5 egzèsis epi yo di w w ap gen pou devwa pou fè 3 ladan l. Prenons le cas que se SMP ou fè, konsiy nan, se atravè konsiy nan y ap di w men konbyen egzèsis ou dwe fè e yo ka menm di w men kisa ou dwe fè, men kisa ou pa dwe fè. De menm pou chimi an tou, elèv SMP yo tou yo ka di w men kisa ou dwe fè nan chimi an, men kisa ou pa dwe fè. Se atravè konsiy yo. Lòt bagay w ap gen pou devwa li egzamen w, li byen li l, li pou li, lè w fin li w ap li pou konprann, lè fini w ap li pou kapab kòmante. Kòmante se konpoze. De ce fait, eseye wè. Egzamen leta yo di w konsa ke yo konn di w repwodui e konplete. Oubyen yo di w rekopye. Si yo di w repwodui konplete, w ap gen pou devwa repwodui tout kesyon yo avan ke w reponn yo nan fèy mizonè a. Mizonè an swa li gen yon souch ke w pa dwe touche. W ap wè li tou make, ou pa gen dwa al ekri nan do a pa anlè. Ou pral ekri anba souch lan, anba kote ou wè trase an, se la w ap gen pou devwa pou li, pou ekri. Paske y ap retire anlè tèt la, se bouda fèy la k ap ret nan men yo. Si w al ekri anlè a, ou deja konnen ou pèdi, ou pèdi ekriti sa, ou pèdi pwen sa ou gen anlè a, ou pèdi egzamen sa. Se sa ki gen anba a y ap pran. Fè atansyon pou w pa fè erè sa. Leta renmen fonksyone avèk moun ki pwòp. Tou otan ke fèy ou a pwòp, lè sa a l ap bon pou ou. M ap salye manadjè La Pléiade, e Aladin Dil, anpil moun konnen sou non Elwens Dil. Mwen salye w zanmi m ki gen pou devwa pou w pral frekante egzamen an. Deja mwen swete w siksè mon frè. Herby Calix, mwen salye w mon ami. Deja siksè mesye. Anpil zanmi kote ke mwen fonksyone, mwen travay. Elèv Yoni yo, mwen salye nou. Salye nou, Terniz, mon ami. M salye w e m swete w siksè. Zanmi pran san nou, pran tan nou pou nou konpoze paske egzamen an m swete nou tout pase. Ekriti avan tou, ekriti, aranje ekriti w. Sa, ane a, jan ke ane a ye a timoun, Leta li bezwen konpreyansyon nan men w. Li bezwen bon sans. E moun k ap korije an, li pa pral pèdi tan foure je l nan yon bagay pou li gade, gade, gade. Non, non. Fòk ou kapab ekri pou li, pou l kapab lizib, pou moun k ap li l la pa fè twòp efò. Lè w voye moun nan fè efò, la ou kraze moral li. Li ba w pwen l vle. Si l di l pa chwazi ba w pwen an, pa gen anyen k ka di l ba ou l. Si l chwazi ba ou l, si l chwazi ba ou l tou, l ba w sa l vle. Nan ba w sa l vle, li p ap janm ba w plis. Li p ap janm ba w plis. Elsie, mwen salye w. M salye w zanmi m, paske ou pral konpoze. Aranje nou, aranje nou, ekriti an se youn. Ekriti an primòdyal. Pa janm bliye ekri nimewo dòd ou. Ekri nimewo dòd ou. Lè w fin ekri nimewo dòd ou, y ap ba w fèy la, gade, li konsiy yo, epi fè vizyonman tèks ou, gade l, gade, lè fin ou kapab konpoze, tou sa. Lè w fin konpoze, fè revizyon, pa janm kouri remèt, sa yo se enpòtan a fè. Se enpòtan a fè. Joane, mwen salye w depi Mibalè. M salye nou. M te gen chans pou mwen ansanm avèk Abel t al fè yon ti travay avèk mesye dam sa yo ki nan Mibalè. M salye tout zanmi m nan Mibalè k ap fè yon travay esepsyonèl. DG Nawòm, m salye w. Abel, m salye w. M salye staff la Pléiade la pou sipò yo. Frè Rutchalson, Maiken Le Guerrier, m salye nou mesye pou sipò nou. E m pwofite okazyon sa tou pou m salye papa m. Se gras a li menm si tout fwa m kapab konpoze paske reyisit lan nan men w. Men se si sèlman si ou kwè l. Si w pa kwè l, se pa fòt mwen. Deja, kenbe fich ou nan men w, wa ta di se yon paspò ki gen yon viza sou li. Si l pèdi depi premye jou an, m garanti w, bagay yo ap pi konplike lanmò. Menm ke w ta gen chans pou konpoze, ou p ap janm byen konpoze vre, paske w manke yon bagay. Ou manke yon bagay. Ti konsèy sa yo m te pote pou nou jodi an, mwen espere rewè nou ankò. M swete ke tout moun, tout moun an jeneral reyisi. Kit ou nan depatman Lwès, kit ou nan Sant, kit tout depatman nèt, 10 depatman peyi an. Ou menm ki pral gad videyo sa, deja mwen swete w siksè nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Lundi si Dye vle, batay la ap kòmanse. Ou pral nan lagè, aranje w. Mache ak plim kòrèk, mache avèk likid pepè, mache avèk kalkilatris. M ta bliye di sa, kalkilatris mezanmi, mache ansanm avè l. Pa al konpoze sou moun, pa al konpoze, ou konnen wi, zanmi w nan nan sal la l ap prete w kalkilatris. Achte kalkilatris ou, achte plim ou, achte tout bagay paske ou pral nan lagè, fòk ou mache avèk tout zouti w, mache avèk zam ou kòrèk. Mezanmi, se toujou zanmi w, Lovensky Meriva, nou konn sa l ye deja. M vle toujou ret yon bon nèg lè m gran nèg, si w bliye non m, rele m Kiki Lapliyad. Ayy!